Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Depi nou wè m, nou konnen ke se Mercy Studio ki avèk nou. Sa fè lontan ke nou pa pwodui tutoriel akoz ke nou konnen ke gen kliyan pou nou satisfè nan kontra etc. But jodi an la nou fè efò a pou nou kapab pote tutoriel sa pou ou. Jodi an nou pote pou ou 3 astuce k ap itil ou lè w ap itilize Windows 10. Ok, pou nou premye kòmanse, premye astuce lan se kisa l ye, se automatic lock. Automatic lock lan kisa l ye? Se lè ke w ap travay pami moun, ok, ou a patnè oubyen ou an gwoup, w ap fè yon gwoup de travay, w ap fè yon rechèch sou òdinatè, ou leve pou al reponn yon apèl, pa vre? Epi ke zanmi w oubyen lòt moun ap voye je yo sou laptop ou, y ap gade ekran w, y al nan bagay pèsonèl ou pou yo fouye laptop ou. Sa pafwa konn deranje. Enben gen yon opsyon ke Windows 10 gen ladann ki pral pèmèt ou ou menm otomatik lock òdinatè w san ke ou pa menm bezwen touche avèk òdinatè a. Premye bagay n ap fè, nou pral nan paramèt oubyen setting, jan n ap swiv sou ekran an la a. N ap tape device, men fòk mwen di nou tou ke opsyon sa a li disponib pou òdinatè ki gen Bluetooth, ok. Fòk ke òdinatè a gen Bluetooth. Ok, dè ke nou fin rive nan paramèt, nou chwazi device, nou pral konekte, n ap pair telefòn nou an pa Bluetooth sou òdinatè a. Dè ke nou fin konekte, n ap retounen nan paramèt oubyen setting, n ap chwazi account. Dè ke nou fin chwazi account, n ap pran sign in option. Epi n ap desann nan meni li afiche an, epi n ap kwoche dynamic lock. Dè ke nou kwoche dynamic lock, n ap wè kote ki make Allowed Windows to detect, n ap klike sou li. Lè w fè sa, l ap pèmèt ke otomatikman ke w leve, ou deplase, kite laptop ou, ekran laptop la ap verouye otomatikman, se lè w retounen, ok, w ap ka met kòd lan, ou rantre sou sa w t ap travay lan. Sa, m panse ke l ap itil anpil nan nou ki travay an gwoup. Dezyèm astuce nou gen pou ou jodi an, se done sou òdinatè yo. Nou konnen n ap viv nan yon moman kote ke nou bezwen anpil done pou n stoke. Nou bezwen espas pou n stoke fim, seri, dokiman, mizik, eksetera. Ebyen, Windows lan, pafwa li konn stoke de fichye, m ka di, ki tanporè, men de fichye tou ki akimile, ki vin fè ke Windows lan li menm, li vin ranpli san ke nou pa gen anpil dokiman sou li. Ebyen, m pral montre nou astuce lan ki pral pèmèt nou ke nou efase on maksimòm de done san ke se pa done ki te itil. Mwen menm m konn rele yo fatra, m chwazi rele yo fatra paske yo pa itil. Ok, kijan n ap fè? Nou prale nan paramèt oubyen setting, pou moun ki gen anglè yo, n ap chwazi storage. Dè ke w fin chwazi storage, w ap seleksyone this PC. Local disk ou an, w ap seleksyone l, w ap antre sou li. Ok? Se kounya ke l pral ba ou kantite giga oubyen megabyte ke fichye an pran kòm espas sou laptop ou, jan m sot di l lan, tankou konbyen giga mizik, konbyen giga jwèt, konbyen giga dokiman, konbyen giga videyo, epi w ap seleksyone temporary files, paske se li menm ki enteresan. Otomatikman ou fin seleksyone l, l ap skane pou l wè tout fatra, ki diferant pati fatra, ki bò yo stoke, pou l akimile, pou l di w men konbyen giga fatra oubyen konbyen megabyte fatra ke ou menm ou gen sou òdinatè an, ke w ap ka efase pou ou menm pou w jwenn plis espas sou òdinatè a. E si w pa vle ap plede fè pwosesis sa tout tan, gen yon ti bagay trè senp ke w kapab fè. W ap retounen sou storage, w ap aktive Storage Sense, ok? Epi w ap klike sou Change how free space automatically. Sa pral pèmèt ou ke petèt chak 30 jou, chak on semèn, chak 14 jou, w ap kapab, Windows lan ap fè sa otomatikman san ke ou menm ou pa bezwen retounen a chak fwa ap efase manyèlman sou òdinatè a. Twazyèm e dènye astuce ki genyen an sou li, se Night Light Mode. Ok, Night Light Mode lan, anpil nan nou itilize l pou telefòn nou, pou iPhone nou. Kisa l ye? Se ke se lè w ap chat lannuit, m pa konn si nou konn fè eksperyans lan, gen yon limyè ble ke ekran li menm li emèt ki pa bon pou zye w. Ok, ki konn pran anpil nan nou al lopital akoz de bagay sa. E l fatigan tou, ou ka wè ke w pa t fatige, ou kòmanse itilize l, zye w fatige, ou gen dòmi. Se limyè ble sa ke ou siprime, ou mete l. ou ogmante tanperati lan, ou pase an night light mode, ki vin fè ke limyè lan pase de ble a yon limyè ki jòn, ki pèmèt ke zye w li menm li bokou pli mwen fatige a limyè lan. Ebyen Windows 10 li menm li genyen sa ladan l, li genyen sa enkòpore ladan l. Men sa n ap fè, nou prale nan paramèt, epi n ap wè display. N ap klike sou display, epi n ap wè l make night light. N ap klike sou opsyon an, epi n ap mete l on. Sa ap pèmèt nou ke koulè ekran an chanje. Lè koulè ekran an chanje, n ap wè tanperati lan vin pi jòn. Ok, sa vle di li retire limyè ble a. E nou kapab tou antre nan lòt opsyon, pa egzanp, Night Light Setting, pou nou ajiste konfigirasyon e lè pou l limen. Pa egzanp, ou konnen ke se chak 7 è, 8 è ou pral ouvè laptop ou kòmanse travay, ebyen ou mete l sou lè sa a, epi dè ke lè a rive, ok, li pase sou mòd lan otomatikman, epi ou menm w ap kapab travay san pwoblèm, epi demen maten li retounen a la nòmal pou w kapab itilize. Sa ap pèmèt ou ke gen mwens limyè ki atenn zye w ki pou pa ba w pwoblèm. Alò se te 3 astis sa yo ke Mercen Studio te pote pou ou, ok, e di nou nan kòmantè lan si ou menm ou gen lòt astis ke ou menm ou ta renmen ke nou fè videyo sou li. Si w gen kesyon avèk de kòmantè k ap itil Mercen Studio, fè nou konnen nan kòmantè lan, epi nou menm n ap fè swivi an. Ok, mèsi tout moun le fè ke w t ap swiv Mercen Studio. Bye bye et à la prochaine.